Se pa nèg ki te bay piti a zoklo a sa? Ok. M pral jwenn ak misye la. Shit! Gad yon bagay m fè mesye, m pa mache ap zam mwen menn. Mesye, wè la m pral jere misye la. E m pap ba w manti, jan l pase l pase, ok. M pral kase tèt misye. Michael, sa ka fèt nèg anm? Monchè ale menn, nou la menn, nou la menn, n ap met kontwòl baz. Monchè, ou wè m vin jwenn ou brother m, pou n ka a la rechèch sè m yo menn, ou konnen. Sa w panse, n ap pran semèn sa oswa semèn k ap vini an? Mwen panse sa pa menm gen semèn ladan l baz. Kilè n ap pran l menn? Demen si Dye vle menn, m panse nou ka toujou pran lari a menn, fò nou kòmanse chèche menn. Paske se yon bagay nou gen bezwen. Konprann sa m di w la menn? Se yon bagay nou gen bezwen menn, m panse ke demen si Dye vle, pi vit ke posib, yo, n ap met rad sou nou menn, pou n jere kontwòl yo baz. Sa w panse? N ap fè sa menn. M sispèk, ann ale non, m sispèk misye te gen machin menn. Fò m jwi tout machin sa. M konnen w p ap fè zewo menn. Ki kaka w fè la menn? Sa k fucking pase w? Bon, m ap pase m ap vin teke pye m vin fè m tonbe atè a menn, yo. Pandan w fucking manke kase pye m la, ou pa menm fucking fout di m eskize menm. Sa k genyen? Bon, ou tire pye w dèyè pye m baz. Ou gen lè konnen si mwen te deranje m ta pote gade w konsa menn. Yo, ou gen chans papa ou jwenn mwen nan bon sans jodi a la menn. Oh, sa misye ap vin di la? Sa k pase w? Oh, ou gen anpil chans wi menn. Yo, m oblije wi menn. Ou manke kase pye m, ou pa menm di m eskize menm. W ap fucking manke kase pye w. Pandan w tire pye. Shit man. Ou gen anpil chans wi. Zam mwen pa sou mwen. E sa pou di? Fò w vini pou vin di m pa m manke kase pye w. Wè. Kite m vire m kite w la. Pase wè, ou jwenn mwen nan bon sans la. Epi tou. Epi tou, paske kote m pase. Ban m di w yon bagay. Aprè sa w te fè piti a la. Piti w te bay zoklo a. Ou gen anpil chans wi menn. Poko, sa vle di la a? An, ou te gen avè m, pa vre? M pa t janm konnen. Yo, wè sa m te ka di w menn. Sekirize w tande menn. Ok. Paske si zam mwen te sou mwen m t ap pete tout tèt ou menn. W ap pale de zam, ou wè si kouto m te sou mwen m t ap. Epi desann non frè, ok? M ap plonje dwèt. Sa k genyen? Kèt. Mesye, jwèt la make danje nan menm la wi. M pa wè sa m pral fè la, m poko wè sa m pral fè. Koko, sa e pa demwazèl m te wè ansanm avèk ti dam nan anba? Ha! M byen jwenn li la. Ou wè la, m pral kanpe l la, m ap tou bay nouvèl la. Demwazèl! Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye, ou menm? M anfòm wi. W ava eskize m wi si ke m deranje w paske m ap pase, mwen mete w kanpe sou wout ou. Men se yon enfòmasyon m ap mande w. Kèl enfòmasyon? E m ap raple m avan yè, se pa ou menm mwen te wè ansanm avèk demwazèl lan sou pak lan. yon demwazèl, i kout, i foule. Li wouj epi li te mete yon gran zanno. Men m raple m se ou m te wè avè l. Ah ok ok wi. Ou wè kiyès wi? M wè nou te kanpe nou t ap pale. Ah ok. Asireman w se zanmi l. Wi, kisa? Bon zanmi w. Anpil. Ou prè pou sove nan nenpòt ka? Non, m pa konn sa k pral di m. Ok, men sa k pase. E m sonje m wè demwazèl sa avèk yon patnè tou dènyèman. Men patnè a se zanmi m patnè a ye wi. Ok. Patnè m, patnè m, bon patnè m misye. Donk, e m wè l ansanm avèk misye, men m konnen demwazèl la nan zòn nan, m konn kot demwazèl la, se yon bon timoun, m vle sove demwazèl la. Ooh Senyè papa m ki anwo nan syèl la m diw mèsi pou gras ou mèsi pou amou mèsi pou si bèl jounen sa papa m gon dosye devanw tanpri m adresew avèk dosye sa papa tanpri M konnen sa m fè a pa bon non men m konnen ou va padone m kanmenm. Seyè ti jenòm sa papa m reponn li mwen vrèman renmen l men papa m pa konn kisa ki nan ide l men pou mwen menm mwen renmen l men ou menm ki konnen ou menm ki konn chanje vi ou menm ki ka chanje tout bagay. Ou wè, si se zanmi w, di l konsa, kote l pral foure tèt li an pa foure l. Paske m konn misye byen, misye se yon vakabon mouda chire, misye se yon nèg ki konn abitye fè krèy. Kòman nou menm, kòman nou fè sou moun konsa? E ou menm ou pa vakabon? Ou bezwen fanm nan, li pap renmen w. Ban m di w, ban m di w, wi, wi m bezwen fanm nan. Men se pou byen l wi m ba li l. Ban m di w yon pawòl, moun ki pa fèt la, voye premye wòch la. Se pa ri! Nou menm nou toujou renmen fouye dan nou nan sa k pa regade nou. Non, m oblije wi. Se li menm ki pou wè nèg li vakabon, men se pa ou menm ki pou wè sa. Ok, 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 demwazèl. Nou renmen fouye dan nou nan sa k pa regade nou. Ok, madam, mèsi. E sa k fè n ap mouri non. Non, non, non. M panse lè l pran nan pyèj la, l a konprann. M konn se bagay serye w t ap di m la wi. Ok, dakò, mèsi. Sou moun. Mande w tanpri, papa, li pral vini la, pran kontwòl tout bagay, pa kite li gen oken ide pou l ta fè yon bagay, pou l ta fè m yon bagay ki mal, tanpri Bondye. Mwen priye w se pa nan kalite moun ki bon, ki diy, men se nan non Pitit ou Jezi ki vi, ki demè o syèk dè syèk. Amèn. Wi. Cheri, m pa konprann vizaj ou bebe, m wè w vini la. Ou salye m, se vre men salitasyon an li manke fèt etanke mennaj mwen. Ebyen m byen kontan ou remake se pa konsa m konn salye w. Cheri, èske w pa santi ou pa jwe yon wòl mennaj nan lavi m? M santi w pa jwe wòl sa byen, ou pa jwe yon wòl mennaj nan lavi m. Ou pa reprezante kòm mennaj pou mwen. Bebe, e ou di m pa reprezante kòm mennaj pou ou. Kisa m pa fè? M panse. Men cheri, gen kèk ti plezi ou pa janm ban mwen menm. Se kòmsi m ap, se kòmsi ou souzantandi, se kòmsi m pa gen mennaj. Ou pa janm fè yon ti sòti ansanm avèk mwen, anyen. M gen zanmi ki gen mennaj, m wè kòman y ap byen vire, e mwen m gen pou m pa ka konsa tou. Cheri, m p ap ba w manti, depi aprè lè m te fin rankontre ansanm avè w lan e fason w te pale avè m tou, waww. M sèl avè w m ap panse. Pou byen di w, e kòm ou konnen, nou sipoze dòmi, nou dòmi, men aprè sa, panse avè w sèlman, gade kòman sa te ye, so, franchman, m panse l t ap nòmal e m t ap anvi sa anpil. Si te gen yon moun kòmsi ki t ap filme kòman sa te ye, paske se yon bagay m ta renmen viv pou tout tan. M p ap ba w manti, sèlman ou menm ki nan ide mwen. Ou serye? Yeah, antretan, ou di m non, ou avèk kiyès k ap viv? Pou kò w? Yeah, pou kont mwen. Ou vrèman pa gen lòt moun menm avè w? Kòmsi pou m pase bay. Yeah, m gon moun avè m. M renmen kote l. Bondye. Oh! Yeah, ou konnen l la, li patou, so m konnen l toujou ansanm avè w. Men kòmsi moun k ap viv la ansanm avè w. Imen. Non. Ok, m konprann, m konprann. Oh, pou kò w ap viv nan kay? Oh, epi m vin lakay w, epi nan salon an ou rankontre m. Pa gen chanm? Genlè nou pap ka kontinye relasyon an, se kòmsi m nan relasyon se kòmsi li sou silans, m pa santi m nan okenn anbyans anyen. Bebe, bebe. E pa konsa m te fèt. Nan relasyon cheri, sa enpòtan pou bay fi an plezi epi sòti ansanm avè l. Men bebe, m panse renmen an, sa k fè renmen an se tan. Yn fwa ke m ba w tan cheri, m panse sa, tout bagay gentan. Se tan sèlman, se tan sèlman. Sa vle di ke m pa bezwen plezi, m pa bezwen anyen, m just sou silans nan relasyon an. Oh. Bebe, ban m di w, e, se ke relasyon an gen sa, cheri. Dayè, ban m di w, m gen, gen pasyans tou, bebe. M gen zanmi fi ki gen mennaj, m wè kòman y ap byen viv, e mwen m gen mennaj tou. M anvi nan plas yo, menm lè se pa 100 pou 100. Tout moun pa jere relasyon yo menm jan, men menm a 50 pou 100. Men m pa kwè gen yon pwoblèm nan salon an non. Bon, e, se mennaj ou m ye, m panse ke ou sèl ou k la, pa gen lòt moun. M te ka al nan chanm, m ta fè yon ti repoze. Yeah, m ka konprann sa, m panse w ap plis alèz la ke nan chanm nan. M pa kwè se nan chanm nan ki plis solisyon an pou ou la. M alèz wi, bon, imedyatman m bò kote w m alèz. Men sa ki pase, ou konnen. M ta fè yon ti retire bagay sou mwen, paske m cho, ou konprann. Ou ka fè l la, sa pa anyen, se nou de a ki la, m pa kwè sa gen anyen ladan l. Ok, antretan cheri, m vle kèk bagay, m vle w di m kèk bagay avan. Aprè n a tounen sou sa, m vle w di m kèk bagay, kòmsi mwen avè w konnen nou te rankontre, nou te pale, men m pa t vrèman, gon seri de bagay nou pa t di, ou konprann? But gen de bagay, m ta renmen konnen plis, so, ou ka pale m de ou epi ki tip de moun so ou renmen ba, ou konprann? Bon, pou byen di w, m se yon sèvant de Dye, ou konprann? Ya, m konprann, so, m depi sou fason ou t ap pale ansanm avè m, so, apati de langaj ou tou, m te santi sa, e malgre pa a 100 pou 100. Men ou menm tou, m vle w, m vle w fè menm jan avè m. Waw. Menm chemen m pran, m vle w pran tou. Kòmsi m al legliz tou? Pa sèlman al legliz. Pou chanje w konplètman. Chanje, men kisa m genyen? Ou pa gen anyen, men gen bagay fò chanje nan ou. Chanje kisa menm? Cheve sa yo fòk ou fè. Cheri m pap ba w manti. Ou wè cheve m? M pap ba w manti. Anpil moun renmen l. Anpil moun renmen l. E se stil mwen tou, so. M konnen ayisyen ki toujou gen bagay sa yo, kòmsi lè yon moun, lè yon moun gen cheve, yo toujou panse ke moun sa son, son vye moun bagay, men m jis renmen stil cheve m, m fè l, m pa fè okenn anyen avè l. Yeah, m ka konprann sa w di a. Anpil moun renmen jan cheve w ye a, men mwen menm, m pa renmen l, ou sipoze fè m plezi tou. Ah, sa m panse n ap pale sou sa aprè. So, n ap chèche, n ap chèche yon antant sou sa aprè, men so, pale, fòk nou pale. Ann pale lòt bagay toujou, kòmsi, yeah, di m lòt bagay, so, sa n ap pale sou li aprè. Non, sa w wè m di w lan, fò w fè yo. Ok cheri, pa gen pwoblèm. So, kòm ou mande m li, so, madanm mwen mande m li, m ap fè l pou li. Cheri, m pa vle al vize sou relasyon zanmi w epi pou w pral kopye paske relasyon yo dèfwa nan lari yo konn bay bèl vizaj epi anndan sa w panse a se pa janm sa, ou konprann? Se pa sa, chak jou ou wè cheri kòman w ye bagay se sa sèlman, sèl sa ki nan relasyon. Paske m panse lanmou an bebe, depi w te konprann mwen, m konprann ou cheri, m panse ke se lanmou an sa ye. E m bay tan m pou ou, e menm ou bay tan pou mwen. Epi cheri, ou pa konnen lè w plante yon plant Pou l pouse, li sipoze jwenn dlo, fòk w awoze l chak jou. Nòmalman, avèk pasyans. Pa gen pwoblèm. E pa gen bagay ankò? Non. Men apre sa, m panse ke m la avè w. So, ou konnen pa t ase gen tan lè mwen avè w te rankontre yo. M panse ke. Wi. M la avè w, so m ka kòmanse enjoy mwen. Enjoy kisa? Enjoy mwen cheri, bon m ansanm avè w. Nou de an ki la. Non. Kèt menn, apa manzè kanpe pou l fè m pa fè anyen. Shit, sa k ap pase konsa? Ok, m konn sa m pral fè. Fanm se konsa yo ye. Tout ou pa poze aksyon, yo p ap mache. Waw. Ou kòmanse mare m. M pa mare w non. Ban m di w ki tip de moun mwen ye cheri. M se yon moun kòmsi mwen renmen plezi m anpil. Ou konprann? Pou moun gen m kòm m pa t gentan di w sa, so mwen renmen plezi m anpil, anpil, anpil. E gen de fason kòmsi, fason mwen kòmanse konpòte w bay, m santi yo pa, Yo pa nan sans ou. M pa vrèman feel yo men, paske m se yon moun ke m pa ka pè di w sa, paske se moun mwen ou ye, so si m renmen plezi m fòk m ka di w sa. Gen kòman fè mwen renmen ansanm avè w nan kote nou de epi but w ap di m non nou pa ka, nou pa ka dis, nou pa ka dat. E sa k pase? Ou konnen m di w sa deja, fò m gen respè pou Bondye, gen bagay m pa ka fè yo. Yeah, ou gen respè pou Bondye, m konn sa, men e a Bondye ki di konsa ke ou gon moun men kòmsi ou pa ka, ou pa ka enjoy w avè li, poukisa w genyen l? Ide pou l ta fè yon bagay, pou l ta fè m yon bagay ki mal, tanpri Bondye. Cheri, banm di w, banm di w cheri, banm di w. N ap pale sou bagay sa yo aprè. Mennen m nan chanm nan cheri. Ann ale, mennen m nan chanm nan. Ann ale, a pè. Waw, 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 oh mon Dieu. M p ap ba w manti cheri, wè. M sèlman fè yon ti kanpe epi m ap gade fòm nan, waw. Souple tanpri, papa, li pral vini la. Pran kontwòl tout bagay. Pa kite li gen okenn.